Stop making noise, please. Medam, mesye, bonswa. Byenvini nan yon lòt emisyon Tabou. Se yon plezi pou nou la avèk ou jodi a. E mwen gen avèk mwen de gwo potorik gason. Alò, lè m di mwen gen avèk mwen, se tankou m ap pale kòmsi se mwen menm ki mèt kalepwa a. Alò, se Kalepwa anba tonnèl Tabou. E avèk ou se Guerline Petit. Sauveur Joseph. Ladenson Flerival. Ebyen, nou pral kontinye e jan nou renmen fè l, jan nou renmen di l, nou pral kontinye pou nou pral kale pwa, hein, Sovè? Wi, nou pral kale pwa e anba tonnèl Tabou. Anba. E nou envite tout moun vini pou vin vin kale pwa ansanm avèk nou. Nou konnen gen anpil zanmi ki renmen emisyon sa a, gen anpil moun ki kritike nou, gen anpil moun ki pa dakò ansanm avèk nou. Genyen anpil lòt moun e ki mete yo dakò avèk nou tou, men ki kritike kèk pwen nan detay ke nou abòde yo sou kesyon dyaspora. E jodi a, fòk nou di tout moun ke se menm emisyon an, nou pral kontinye, se ki dyaspora? Pou ki Ayiti? Pou ki Ayiti? E jan nou renmen di li, se ke se pa yon emisyon ke nou ap fè pou nou kraze pèsonn moun, nou pa gen okenn entansyon kritike pèsonn moun, nou sèlman vle pwente di dwa, si ou vle fè yon peyi, ou bezwen dèzòm e dè fanm deta ki responsab. Ou bezwen sitwayen ki kwè nan politik piblik, ki ka elabore politik piblik ki pral pou byennèt tout moun nan popilasyon, ki pa sèlman pou yon ti klan, men ki kapab pèmèt ke gen yon ale mye, gen yon viv ansanm, e ki pèmèt moun yo jwenn omwen bezwen e satisfè omwen bezwen de premyè nesesite yo, pa vre? Se konsa m di l, m di l byen? Sovè, pito m ba w kòd nan de preferans. An kèlke sòt, bon, men sa ki plis enpòtan, se ke peyi a pa ka fèt pou kont li, se moun ki pou fè li. E moun ki pou fè l yo, se Ayisyen tout kote ki pou mete men ansanm ki pou fè li. Avèk kote chak moun gen responsablite pa yo, chak moun gen pou yo pote kontribisyon pa yo nan chanjman ki genyen pou fèt nan peyi a. Bon, mèsi. M byen kontan jodi a rejwenn ekip Tabou a pou nou vin kale pwa ansanm e vin bat bouch sou reyalite sosyal ak politik peyi a, jan nou fè l la. Jan Sovè di a, se Ayiti pa ka rekonstwi tèt li oubyen li pa ka devlope tèt li pou kont li. Fòk gen de moun ki konsyan, gen de moun ki konnen reyalite sosyal politik la, gen de moun tou ki konnen istwa peyi a, kòman moun yo ap viv, ki kondisyon y ap viv. E apati de tout done sa yo, tout enfòmasyon sa yo, nou ka ale pou nou aji sou reyalite a e chanje l an favè moun, sitou sa ki nan bezwen yo. Pou jodi a, m panse nou gen pou nou pwente di dwa yon aspè ki ekstrèmman enpòtan nan kesyon dyaspora a, se yon seri de moun ki pati, ki kite peyi a, k al etidye, epi ki deside fò yo ta tounen lakay yo pou y ale bay kontribisyon yo nan sa ke yo menm yo aprann. Men nan menm kesyon sa a tou, gon lòt aspè ke nou vle trete, se aspè moun ki kite peyi a, pandan yo kite peyi a, ki etidye tou, e ki panse ke li nesesè pou yo ta tounen tou vin pote kontribisyon pa yo. M panse nou prale gade yon ti kras a ki nivo chak moun kapab vini, menm si peyi a bezwen tout pitit li, men èske tout pitit peyi a vle pote kontribisyon pa yo vre, nan sans èske yo peyi a. Men èske gen plas tou pou tout pitit peyi a? Paske pa bliye ke nou sou Tabou. E gen moun k ap di mwen, gen bagay fòk mwen pa di yo. Nou pa vin la pou nou fè pèsonn moun plezi. Nou vini pou nou foure men nou nan plè. Pou nou pale sa kenn moun pa vle pale yo. Pou nou pwente di dwa sa ki evidan, men kenn moun pa vle wè l. Petèt ke sa ap manyen yon pwen sansib yo, sa deranje konfòmite yo, nan jan ke yo konprann bagay la nan kesyon de ti boujwa, en. Sa se yon tèm ke timoun syanzimèn yo renmen anpil, mesye dam sosyoloji yo, en, toujou ap joure timoun kominikasyon yo ti boujwa, en, konfòmis. Men se pa janm fin vre, en, mesye, fò m di nou sa jodi a. Donk, gen moun ki renmen konfòme tèt yo nan ti sa ke yo genyen, nan ti lojik tankou, e mwen menm la, e m pa kamarad entèl paske m gen djòb mwen, mwen vwayaje chak semèn, lè mwen akouche, se Etazini ke m vin fè pitit mwen, e ke lè m bezwen doktè, mwen vini Etazini, m ka vin konsilte, mwen ka vin fè tout operasyon. Men kon gon kriz, pitit mwen, W ap gentan mouri anvan w rive ayewopò a, m pa bezwen di w se avyon. Jan e Sovè sot di l la, jounen jodi a nou gen anpil pwofesyonèl nan nivo dyaspora, anpil moun ki te vin etidye e ki rete viv, gen sa tou ki etidye epi ki ap fè plan pou yo ale Ayiti, epi yo di lè m ap di ke dyaspora, tèl dyaspora pa ladan l, pa ladan l, èske yo menm yo pa ladan l tou? Kounye a nou pral pale se ki etidyan, hein? Ki moun ki te vin etidye ki pou retounen? Si nou gen dwa sa. Bon, m ta renmen, si w pèmèt mwen Sovè, m ta renmen plase yon mo, bon, e m prale a kontresans oubyen yon ti kal pran kontrepye de sa Guerline di a. M panse gen plas pou tout dyaspora. Gen plas nan peyi a pou tout moun ki vle vin mete men nan pat la. Mentnan, sa pou nou eseye gade, sa pou nou eseye etidye, se a ki nivo. Pa egzanp, yon moun gen dwa te pati, li vin etidye, epi antretan li pran sitwayènte amerikèn oubyen kanadyèn oubyen fransèz, nenpòt kote a, jis pou l benefisye yon seri de avantaj. Sa pa ekskli l nan sosyete ayisyèn nan. Li gen dwa vini, vin patisipe nan tout nivo ke li kapab. Mentnan, gen de moun ki vize de pòs politik, e gen de baliz ki genyen. Se pa paske, oke, ou ayisyen ou natiralize, men lè w natiralize, gen de pòs elektif ke konstitisyon 87 amande a pa pèmèt ou okipe. Donk, gen de pòs, si konstitisyon an pa pèmèt ou okipe l, ou p ap ka okipe l, men sa pa vle di pa gen plas pou ou nan sosyete a. Donk, konstitisyon amande 87 la, m kwè li aksepte miltip nasyonalite. Donk, non sèlman de nasyonalite, men ou ka gen valè nasyonalite ou vle. Ou ka toujou rete ayisyen. Mentnan, lè w vini nan peyi a, si w vle, si w vize de pòs elektif, gon nivo, gon nivo li aksepte w, epi gon lòt nivo ki li pa aksepte w. Pa egzanp, yon moun ki gen yon sitwayènte etranjè, li ka nenpòt pòs jiska meri. Li ka okipe tout pòs jiska meri. Pòs elektif. Jiska majistra. Men lè w pale. Li ka kazèk, li ka delege de vil. Jiska meri. Li ka majistra. Li mèt l ap kenbe tout nasyonalite l. Men mentnan pou de pòs tankou senatè, depite, minis, prezidan de la repiblik, nou pa bezwen pale, pòs sa lè w gen lòt sitwayènte yo mande w kite l, depoze l si w vle vin brige yon pòs, pòs sa yo an Ayiti, depoze lòt sitwayènte a. E sa w panse de kote yo di konsa fòk ou pa t janm renonse a nasyonalite w? Sa se te konstitisyon 1987 la amande a pa. Lè w di amande a, ou pale se konstitisyon ke yo te amande sou prezidan Preval. M panse konstitisyon sa a. E lè yo te pran kouran sou yo a, lè pa t gen kouran. Non, men, ekoute, Operasyon chanpwèl la. Nou gen dwa rele l konsa, men se sou ejid konstitisyon sa a nou ye. Non, nou pa sou ejid konstitisyon sa a. Paske pa gen yon konstitisyon ki rele 87 amande. Bagay sa pa egziste paske li pa t fèt selon prensip e nòm ke konstitisyon 87 la te trase pou l fèt la. Sa vle di tout bagay sa yo, se ti bagay zanmi moun yo. Donk, yo gen dwa te, yo gen dwa kenbe li, yo gen dwa pale de li, e m panse nou ka fè tout yon emisyon otou de sa. Nou ka fè tout yon deba otou de sa, men reyalite a se ke pou kounye a la, sa ki plis enpòtan nan moman sa a, jodi a ke n ap pale a, se dyaspora k al etidye. Diferan tip de dyaspora ke m ka konsidere ki rele tèt yo dyaspora k al etidye yo, ki vle tounen ann Ayiti, lè yo tounen ann Ayiti, kisa yo pral fè, eksetera, eksetera. Nan yon diskisyon mwen te genyen avèk yon zanmi dènyèman, Merite? Doktè Abelard. Ok, Doktè Abelard ki t ap pale ke li sonje li te lekòl nòmal epi te gen yon pwofesè ki te ap fè yon klas epi apre sa pwofesè a vin swa pa fè klas la oubyen mouri m pa sonje sa li te di m pa raple m egzakteman mo l te di ki te rive a. Espètiz pwofesè sa pa te gen Pwofesè sa pa gen pyès moun nan peyi a ankò ki te kapab ranplase l se te yon moun yo t al chèche nan lòt peyi swa yon Matinikè ki te vini pou te vin asire klas sa piske klas sa pa t menm ka bay. Sa l di a te atire atansyon mwen paske m twouve ke sa l di a vrèman enpòtan. Se ke si gen yon klas yon moun ka fè, moun nan pa ta sipoze mèt de mèt, fòk ou ta gen lòt moun nan peyi a ki gen opòtinite pou anseye menm matyè sa a. Se ke le ka m pa konnen ki pa janm repete syans imèn kote m te pase. Paske chak klas toujou gen omwen 3, 4 pwofesè ki bay menm klas la. Donk pa gen moun ki mèt de mèt. Donk, mwen panse sa se te yon sitiyasyon vrèman ki fè m, ki fè m mal pou m wè pou yon fakilte gen yon moun ki fè yon klas, sa vle di se li ki mèt klas li. Li menm sèl ki ka fè klas sa. E sa ka vin fè Nèg sa a ka fè sa l vle. Li ka deside bay klas li oubyen fè, m pa konnen, m ta di, fè sirit avè l e di bon, m deside semèn sa m p ap travay. Ou konprann? Epi kounye a la fò moun ta vin mande l padon, plenyen nan pye l. Donk sa ki enpòtan nan sa, se ke èske sa ka poze an tèm de kesyon dyaspora ou pa? Paske Konpetans. Konpetans se yon bagay m pa konnen. Inivèsite a ta sipoze konnen ke l gen tèl tip de konpetans ke l bezwen e ki kantite moun li vle ki pou genyen pou disponibilite konpetans sa a kapab Se sa m ta pral di w. Èske n pa dwe poze kesyon oubyen poze pwoblèm nan o nivo responsab yo menm? Egzakteman. Sa vle di pou mwen se pa yon pwoblèm ki poze pa rapò avèk kesyon si te gen dyaspora oubyen se yon dyaspora ki te dwe al ranplase l. Paske gen dwa gen moun ki Se yon pwoblèm de dirijan, de vizyon. Paske youn nan pi gwo pwoblèm bagay sa poze, Gelin avèk Ladenson, se kesyon èske moun yo kapab peye liks sa a? Tankou yon nèg ki, m pa konnen, te vin etidye isi, oubyen ki te dyaspora, ki deside pou l t al travay ann Ayiti. Èske l konn konbyen kòb yon pwofesè ap touche ann Ap touche ann Ayiti? Se la ki pwoblèm nan. Se sa ki, alò lè nou ap pale, nou vle ke moun yo fè atansyon, prete atansyon a sa n ap di a. Se pa yon batay kontre Ayisyen k ap goumen kontre dyaspora. Se yon batay pou ke nou mete Ayiti sou bon ray la. Paske ou gen de pwofesyonèl, tankou nou salye pwofesè Claude Joseph, ki rejwenn nou la, ki, Doktè Claude Joseph gen yon doktora an ekonomi, an politik piblik. Li se pwofesè a linivèsite, plizyè inivèsite nan New York e nan Connecticut. Yon pwofesyonèl konsa, e doktè a, pa di m ap met koze w deyò, omwen salè li nan 100 000 dola pou ane a. Ah, ou pa bezwen mete tout lajan sa. Omwen, omwen, omwen fò l ta fè on 100 000 dola pa ane, pa rapò a konpetans li, a tit ke li genyen. Kounya la, Doktè Claude Joseph ki pral desann ann Ayiti pou l al travay. Li pral touche 35 000 goud. 35 000 goud. Pou yon klas. Pou yon pwofesè a plen tan. Pou yon klas. Yon pwofesè a plen tan. E se pou yon klas, se pa pa è, pwofesè. Wi, pou yon klas. Ki pral touche 35 000 goud. Either, Doktè Claude Joseph se yon ewo ki pral deside pou li sèvi peyi l. Kòm Doktè Claude Joseph tou te pase nan CTPE a, li pa te peye yon goud pou sa. Li te ka deside pou li sèvi peyi a, pou l al remèt. Li desann pou l al sèvi peyi li, pou l al remèt kominote a. Men a se moman la, si Doktè Claude Joseph se pa lekòl li pral fè, se nan gouvèneman ke li prale, li pral minis pou li matche salè ke li te gen isit Ozetazini an. Minis lan pa touche kòb sa a. Absoliman, non. Kounye a la kite m kite m reti kite m reti wi sa son bon ti pòs pou yon nèg ta gen. Non, pa BMPAD sèlman, se amwens ke l ta direktè nenpòt nou ta ka di òganis otonòm yo, se yo k fikse salè yo. Oh, ONA. ONA, BMPAD, Kidonk, li ekstrèmman difisil pou ke moun sa a ki te gen mòd de vi sa a isit Ozetazini pou l desann ann Ayiti, ki ta ki bezwen mache menm salè sa a, menm tip de vi ke l te genyen an, pou se pa nan koripsyon l pral tonbe. Se nan koripsyon l pral tonbe. E si li desann san madanm ni avèk pitit li, fòk li voye lajan isit. E goud la trè devalye pa rapò a dola, pou li chanje pou l voye Etazini. Sa, se pa mens afè. E lajan sa k tounen Etazini an, li pa fè anyen bon pou Ayiti. Li pa fè anyen bon pou Ayiti, men se sa ke nou vle, nou vle pale a. Paske tankou lè w gen yon pwofesyonèl de kalib sa yo, kalib doktè Claude, kalib e doktè Abelard, e nenpòt ki nan nou ki vle desann Ayiti, fòk nou chwazi tou pou n al viv lavi ayisyèn. E si w pèmèt mwen plase yon mo, se sa m t ap di talè a, fòk ou konnen reyalite sosyal la. Peyi Dayiti a pou w ale. Pase ou gen dwa deside ou di wi mwen m vle ede, m vle ede, men nan ki nivo èske ou prè pou aksepte ke ou rive an Ayiti pa egzanp jodi a, w ap fè 2, 3 jou, ou pa wè kouran. E yo p ap peye w zanmi! Ou ka fè nenpòt 3 mwa ou pa jwenn kòb la. Èske ou prè pa egzanp pou ale anseye a linivèsite epi aprè yon mwa, se yon chèk 35 mil goud ou genyen? Donk, si w prè pou fè sasèdòs, oke, pa gen pwoblèm. E timoun yo? E mortgage la, l p ap peye? Timoun yo p ap al lekòl? Inivèsite k pou peye? Kidonk se sa, nou pa vle ke dyaspora ki gen mwayen pou yo viv isit Ozetazini, desann Ayiti al ajoute nan koripsyon an. Pa kont, gon bagay mwen panse dyaspora ka fè. Sa a m pral ofri nou la, kòman m ta rele sa, yon sòt de, yon sòt de sitwayen, ou gen dwa panse li t ap enteresan, hein, pou ou desann ann Ayiti, tankou mwen gen zanmi ki an Frans, ki al etidye an Frans, k al Kanada. Sa yo fè, peyi a te rann yo ansanm de sèvis. Lè yo deside yo pral ann Ayiti, pa egzanp, yo pral an vakans, yo peye lajan pou y al fè vakans, m konnen sa rive nan fakilte syanzimèn, kote yo desann, yo ekri fakilte a anvan yo desann, epi yo pwopoze fakilte a yon kou ke y al fè de seminè anndan fakilte a pou de etidyan pa rapò avèk, m ta di, konpetans ke yo genyen. Gratis ti cheri. Gratis, wi, bon. Yo volontè. Yo volontè, petèt defwa yo ba yo yon ti frè. Men se pa lajan. Se vrèman derizwa sa yo bay la. Se yon bagay derizwa. Yo vini, yo ba yo ti monnen an, epi yo vini, yo pataje sa yo genyen kòm konpetans avèk moun yo. Epi yo fè de seminè, paske syanzimèn gen yon depatman, m ta di se yon sòt de, se pa yon depatman, se plis yon inite ke yo rele fòmasyon kontini. Ladan ni, yo konn fè de seminè, etsetera, pou jèn ki anndan, pou lòt moun ki anndan fakilte a. Gon lòt fason tou yo ka ede, sitou dyaspora ki retrete yo. Sa yo ka siyen yon kontra swa avèk fakilte yo oubyen avèk rektora inivèsite a. Non, mwen panse se yon bagay ki dwe fèt nan nivo rektora. Men nan tout lekòl primè yo tou. Epi y ale, y ale. Pa egzanp, isit nan Boston, gen anpil pwofesè e lekòl ki, gen anpil Ayisyen ki ap fòme timoun nan Boston, ke se swa nan Boston Public School, nan Randolph High School, nan Brockton. Gen anpil moun ki gen konesans sa yo. Epi yo gen kay yo ann Ayiti. Kidonk lè nou retrete, se pa minis pou nou al chèche yon mwayen pou nou minis de ledikasyon. Non, sa ke yo gen dwa avè l, Guerline, depi yo ranpli kondisyon yo. Nou pa ka neglije sa, nou pa ka di, nou pa ka entèdi yo sa. Non, non, si moun nan se Ayisyen li ye, l ka minis. Si ou gen doub nasyonalite, pa lanmède moun yo anba. Avèk konstitisyon, depi ou ranpli tout kondisyon yo, peu importe, ou te retrete, ou ka vin minis, ou ka vin nenpòt pòs. Donk, Wi, absoliman. Lè n ap di sa, se pa ke nou Non, se pa yon kesyon de anpeche moun yo vin minis. Men n ap di yo, gon panopli bagay ou ka, gon panopli bagay ou ka ede ladan l, san ke w pa oblije se minis. Depi l rete nan kad lalwa, moun nan gen dwa nenpòt ki bagay nan peyi a. Mwen m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Men lide sa mwen menm mwen gen pwoblèm nan, se de moun ki chita la a, doub nasyonalite yo nan men yo, epi y ap reklame moun dwa pou yo ba yo pa rapò avèk tout privilèj ke yo genyen pou yo vin minis, direktè jeneral, eksetera, nan pòs kote lajan ap brase. Li pa ka premye, pandan ke ou te fè tout tan w ap viv nan dyaspora, premye pòs ke w vize lè w desann Ayiti se minis. Se sa mwen vle di, kite m di l yon lòt jan. Paske lè w fenk retounen al viv Ayiti, ou pa konn okenn reyalite peyi a. Fòk omwen w fè 5 an viv nan peyi a, w ale nan lekòl yo, ou volontè, bay sèvis ou, ale nan ministè lan, travay. Paske volontarya nou prèske pa genyen an Ayiti, fòk nou kòmanse eseye fòmil sa pou nou wè. Kounye a la, lè w konnen, lè w konprann reyalite sosyal peyi a. Se pa paske w ayisyen ki fè w konprann sa k ap pase an Ayiti. Mwen menm, gen seri de bagay ki konn ap pase Ayiti, gen zanmi m k ap di m, gade pou w pa pale, pou w pa di anyen, m di bon, O o, si m pa konprann anyen nan anyen nan sa k ap fèt la, m pa konn sous li, m pa konnen ki moun k ap ajite tèl kan, ki lòt moun, m pa gen dwa pale nan sa m pa konnen. E reyalite e si w vle sosyal yo, yo chanje vit. Tankou nou menm la a, mwen menm m genyen, m pral genyen sizan Ozetazini. Jan ke m te kite Ayiti a, se pa menm bagay la li ye kounya. Mwen te desann m ale nan lantèman e mononk mwen lè m desann nan vil Okap. Jan m wè Okap se pa konsa mwen te kite l. Kidonk, gen anpil chanjman ki fèt, kidonk nou bezwen reyadapte nou a reyalite peyi Dayiti avan nou pretann pou nou vin dirije peyi a. Avan nou pretann pou nou kapab vin nan pòs desizyonèl yo. Mèzalò, mwen menm kisa m vle di? Tout bon pwofesyonèl sa yo, nou gen anpil sèvo e peyi Dayiti nan dyaspora, ke se swa nan nivo edikasyon, nan ekonomi, e yo, epi Ayisyen yo etidye anpil, yo gen anpil doktora, yo gen plizyè lisans, yo gen plizyè mastè. Kidonk, li t ap bon si Ayiti te kapab rekipere yon kantite nan matyè griz sa a pou vin sèvi peyi a. M dakò Ayiti bezwen, men se pa tout konpetans ki gen la Ayiti bezwen. Gen konpetans nou pa bezwen. Tankou? Tankou? Si m jwenn yon egzanp. M pa gen egzanp nan tèt mwen. Ok. M pa gen egzanp nan, bon, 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 ok, ban m bon egzanp. Yon moun, pa egzanp, m pa konnen ki gen yon degre, m pa konnen k ap travay nan NASA. Nan la NASA, Ayiti pa bezwen l. Sa nou fè bagay sa? Sa kòman nou pa bezwen l lan? Sa k fè Ayiti pa bezwen l? Men se pwoblèm nan sa. Talè, ban m pale w kijan nou bezwen l. Nou poko bezwen bagay sa. Bon, bon, nou poko bezwen. Oh, poko, sovè. Poko, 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 poko. Si ke live lan ap koupe, sa k fè sa? M pa konnen, gen de bagay ke nou pa. Si ke Si ke moun ki lan la NASA a panse ke li pral desann nan gouvènman peyi Dayiti, li pral jwenn yon djòb ki mache salè ke l te gen nan NASA a, li pa bezwen ale paske pa gen kòb sa yo an Ayiti. Men se egzakteman sa moun yo bezwen. Non men, pa vre. Si l ale pou l al louvri yon sant d'obsèvasyon de fenomèn syantifik ki ap pase nan syèl peyi Dayiti yo, li kapab ale. Paske dyaspora a pa oblije desann nan peyi Dayiti nan nivo gouvèneman, se sa ke m t ap esplike yon zanmi. Il y a le secteur privé mes amis. Il y a se pa nan sèlman sektè piblik lan ki ka bay. Nou menm tou nou ka al kreye. Tankou doktè Claude Joseph, li ka ale l al louvri yon lekòl modèn d'économie et de politique publique. Nou gon gwo pwoblèm politik piblik an Ayiti. Palan de kreye, E INAGEC la. Nou gen grann. INAGE? Se sa, se sa m ap eseye fè w konprann ke w pa konprann nan. Mwen dakò ke mwen ankouraje ke sektè prive fè yon ansanm de bagay. Men kisa n ap fè a INAGE li menm ki la deja? Rann li efektif, paske kounye a li inefektif. Egzakteman, se ke sa nou genyen yo, fò nou fè yo mache anvan. Se menm bagay la avèk, m pa sonje, Preval vini, li di wi, konstitisyon sa se li k pwoblèm nan. Fò yo di retire l. Tout nèg ki vini yo gen pwoblèm avèk lwa, paske lwa k te la a, se pa yo k te fè l. Li pa bon pou yo. Se menm bagay la yo di Petyon te fè. Lè yo fin mete ansanm, yo touye Desalin, yo deside kounye a, Petyon deside fè konstitisyon l pou l bay Christophe dirije. Lè kounye a Christophe pa pran pouvwa a, li pouvwa l rete nan men ni, kounye a l di fò l chanje konstitisyon an. Yo di non, men se ou k te fè l. Li di l pa t fè l pou tèt li, li te fè l pou Petyon, pou Christophe. Sa vle di, si fòk nou rive nan yon moman kote nou kòmanse pa respekte lalwa, dyaspora a ki bezwen ale pou l entegre peyi a, m pa konnen m di dyaspora, m pa pale de nèg ki, m pa pale de blan ayisyen yo. Se pa de blan ayisyen m ap pale, m ap pale de dyaspora ayisyèn nan. Nèg ki avèk nasyonalite ayisyen, ki desann, ki vini la, k pase mizè, ki pran tout imilyasyon yo, lè l ap pati, lè l ap pati, li wi nan liy long lan, li nan liy long nan, epi ou menm, ou pase, rrr, ou ale, ou konprann sa m di w la, epi ou di gade yo atè a, ou konprann? Lè yo menm y ap di konsa, oh, misye pa isi, like, epi ou menm, ou konprann? Sovè pa kite yo gen yon pèsepsyon ki. Non, lide a se ke ou pa ka jwi tout privilèj yo, ou pa ka gentan pran tout privilèj yo. Epi w vle fòk yo ba w Ayiti men sou privilèj ou genyen yo ni ankò. Se sa ki pwoblèm nan. Se ke moun nan di w konsa ke li. Antanke dyaspora oubyen antanke nèg ki gen doub nasyonalite ki te sòti an Ayiti, ou ka toujou deside. Kòm se lè w te sòti pou fè yon bagay. M dakò. Ou kapab. W ap desann, ou prale nan peyi a, ou pote patisipasyon pa w. Se pa prezidan pou w ye, se pa minis pou w ye, se pa direktè jeneral pou w ye. Se pa, m pa konnen kòman senatè, depite pou w ye. Se pa pran pou al pran. Mwen menm lojik. Ban m pran egzanp yon nèg. Sovè, si w pèmèt mwen, m panse gen kèk efò ki fèt nan nivo sa a. E bon, m t ap travay nan ministè des Haïtiens vivant à l'étranger, donk nou te konn travay avèk asosyasyon ayisyèn nan dyaspora. M'on lòt aberasyon ankò. M kwè. Fòk nou vin poze miche koze sou Ayisyen vivan aletranje a. Sa sa ye menm? Je ne suis pas ministre. Ok, ok. N ap tounen sou sa. N ap tounen sou sa. M kwè ke gen Fondasyon Gaskòv Clergé ki ouvè. Bon, se pa yon gwo bagay, yon klinik nan Fonfrèd k ap bay swen. Men gen GRAN, nou konn tande pale de GRAN, Wi, GRAN nan Okap, ki ouvè Okap, hein. E gen anpil manm GRAN nan nan Boston tou, anpil gran pèsonalite ke nou salye. Menm si m toujou pa dakò avè yo. Ou gen dwa pa dakò, men se dè efò ki dwe apresye. E GRAN se youn ladan yo. Nan Milo. Nan Milo ki ouvè yon lekòl e k ap bay de fòmasyon ase solid. Ah wi, paske nou gen e doktè e Darius Venus tou ki se youn nan pwofesè nan Inivèsite d'Haïti a, ki te ale Kanada li fè doktora l, li retounen l al travay ansanm avèk GRAM. Donk jefò sa yo fòk nou soulinye yo, fòk nou mete aksan sou yo. Absoliman. Men moun sa yo, ok, men kisa nou vle di? Moun sa yo tou se Ayisyen yo ye, se etidye al etidye. Gen diferans. Ant Ayisyen k al etidye ki tounen. K al etidye, ki retounen, ki rete Ayisyen paske yo te gen yon viza etidyan. Avèk yon moun ki vini isit, ki natiralize, k ap viv lavi, k ap pran, k ap jwi tout privilèj. La se lakay li, se la l rete. E, bon, si moun nan rezide tou, se prèske menm bagay, se sa vle di ou rezide, se la ou rete. Men pa kont, ou ka deside pou se Ayiti pou al viv kounya. Pa egzanp, mwen menm m ap etidye isit, e Bon, m pwograme pou m ale jiska doktora. E se lakay mwen m vle pou m al retounen m al viv. Men ou p ap wè Gelin retounen lakay li al viv epi kou m rive, ey, vote m paske m t al nan dyaspora kounye a m ka prezidan. Pwoblèm nan se, vin mete m prezidan. Anpil nan nèg ki la, ki vin etidye la, oubyen ki la epi ki tou etidye. Paske gen yon diferans ant nèg ki vin etidye e nèg ki la ki tou etidye. Nèg ki tou etidye a, se yon nèg ki la, ki gen paspò ameriken nan dèyè li. Ou konprann? Sa vle di, nenpòt sa k pase nan peyi Dayiti, blan an di pote l vini. Pote afè m, sa se afè pa m, pote l ban mwen. Si ou te ann Ayiti 12 janvye, ou ka imajine, apre katastwòf ki te pase 12 janvye a, pou wè Ayisyen pa gen kote pou yo rete, epi blan an voye avyon militè al ranmase tout resòtisan li. Donk, nèg avèk paspò ameriken yo nan men yo, yo pa t pran Ayisyen. Bon, gen kèk Ayisyen ki jwenn yon ti chans pou yo ale, nou konn kondisyon yo. Bon. Men non sèlman sa, tou se ke, sa ki genyen an, se ke lè w genyen moun sa yo ki gen de fasilite konsa pou yo kouri a nenpòt ki moman, moun sa p ap fè sakrifis pou l chanje bagay yo. Li pa bezwen anyen ki chanje. Li bezwen lajan an, paske osito ke kòb la vin nan men l, li voye l isi. Lè 4 mare 3, premye wout li pran se wout ayewopò a pou l ale. Paske ban m di w, si ke w rete pa egzanp, e m se moun Okap, m ka pale de Okap, m konnen Okap byen, m rete Gran Rivyè pa egzanp, pou m antre pou m vin ok. Chak kan pou m ap, pou m, bon ok, mwen rete lòt bò Fò Sen Michèl, m ap travay nan vil Okap. Lè w pou w soti lòt bò Fò Sen Michèl pou al nan vil Okap, ou pase sou tout wout ayewopò a, epi gen bèl lanmè a ki la, gen anpil pye kokoye yo plante ladan l, men tou pitit mwen gon ranje fatra, bagay sa a, nèt, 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 nèt. Men si w se yon moun, fòk ou, w ap al fè presyon sou Leta, w ap al goumen pou ke yo retire ranje fatra sa a ki deranje, ki gen mouch, ki gen bèt ladan l e ki li pa bèl. Paske lè touris ap vini, lòt moun ap vini desann soti ayewopò a, se devan l yo pase. Men lè w konnen ke, a, bagay sa a li deranje mwen, pil fatra sa yo, bon, m achte yon tikè m ale. O m ap pran pitit mwen m ale. Ou pa gen okenn obligasyon pou yo chanje, pou bagay yo chanje. Ou p ap fè presyon pou bagay yo chanje. Paske w gen lòt chwa. Tankou, mwen rankontre yon zanmi m semèn nan, m ap pral ba w pale wi. Mwen rankontre yon zanmi m semèn nan e nan lopital, nan yon gran lopital Boston, m pa pral di non li, e se yon gran pèsonalite nan vil Okap, m te vrèman kontan wè li, e sa te fè m anpil plezi e pou mwen wè, e pou mwen wè Toto, e si m di Toto gen anpil moun ki konn de kiyès moun m ap pale, e Ari HPVS, men ki vin kay doktè. M di Ari, bon lè ou menm w ap vin kay doktè, ou vin kay doktè isit, e lòt ti malere ki pa ka vin kay, li di, al ap pale m kòman lopital la Okap pa bon, men se sa, fòk nou goumen. Ann ale nan responsablite Leta. Men nou gen senatè, nou te gen ansyen prezidan Asanble Nasyonal ki pral fè yon check-up. Se Sendomeng. Wi, men gon mesye ki gon ti malèz la, li mouri, anvan l rive Sendomeng, li gentan mouri. Wi, gen yon lòt tou ki te gon yon malèz, se yon elikoptè yo te lwe pou li. An palan de sa, vle di, si chak depite. Senatè Nahoum, li tou disparèt. Depi la, m pa janm tande l ankò. Si chak depite te sispann ofri tèt yo pou fen ane 500 mil goud. Yo te pran chak 500 mil goud sa. Chak senatè, 1 milyon goud. Yo te pran tout milyon goud sa yo. Yo te mete li, m pa konnen, nan sa k ka fèt pou lopital jeneral, pa egzanp. Oubyen yon ti klinik ki genyen nan zòn bò lakay la. Tout sa moun yo bezwen se yon ti klinik, yo ka fè yon ti Mwen menm, se pa konsa kesyon an dwe poze, m pa dakò avèk nou. Non, sa vle di kantite lajan sa ke nèg yo pran y ap gaspiye nan bay moun. Tande, se pa yo menm, tande, se pa konsa kesyon an dwe poze. M ap pale de Leta menm ki pran lajan k ap gaspiye. Se pa konsa kesyon an dwe poze. Kesyon an sipoze gen bon jan politik piblik, epi gen dè zòm e dè fanm deta ki chaje pou aplike politik piblik sa yo. Malerezman nou pa gen sa yo. Fòk nou deside pou nou viv tankou moun. Malerezman nou pa gen sa yo. Pandan se tan w di sa, m ap voye yon gwo kout chapo pou yon gwo sitwayen ki di yon bagay, ki se yon Gershon Bastien, Bastia, Bastia, ke m t ap tande misye nan yon entèvyou misye t ap bay nan radyo Karayib, m panse. Epi misye di, pandan 5 dènye ane sa yo, li toujou fè kanaval. Men kanaval li yo trete Leta. Misye di yon bagay ki atire atansyon m. M voye yon gwo kout chapo pou li pou sa l di a, paske se yon bagay ki vrèman enteresan ke l di. Li di, nan Leta a, nèg yo pran desizyon pou yo rezoud pwoblèm pèsonèl yo. Nan ki sans? Li di peyi a pa gen wout, nèg la achte yon katkat. Peyi a pa gen sekirite, li pran 5, 6 polisye ak gwo zam nan men li, li mete pou ba l sekirite. Li monte yon miray epi li mete babele. Ou konprann bagay? Li mete gwo miray li, eksetera, li, sa vle di pwoblèm li rezoud. Pa gen pon. Ki sa yo fè pou pon an? Ki solisyon pou pon an? Pou yo pase ak machin yo sou kote k pa gen pon yo, nan dlo yo? Bon, sa. Èske w konprann? Kounye a la, e pa gen lopital, ki solisyon yo jwenn pou li? Mouri y ap mouri. Nèg al lòt bò. Mouri y ap mouri anvan. Non, sa vle di mouri a vini tou. Men kounye a la fòk ou gade aspè ki pi pwòch ou a. Se ke nèg la gen solisyon pou pwoblèm ni an li menm. Li gen solisyon pou pwoblèm pa li. Men se sa. Lekòl pa bon nan peyi a, pa gen inivèsite, l voye pitit li al etidye lòt bò. Se sa. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, lè misye di sa, bagay la atire atansyon m. M pa konn si nou wè sa, nou chanje sijè tousuit wi. Toutafè, toutafè, toutafè. Men pitit li a vin dyaspora. Anyway. Pitit la, se de dyaspora. Tout bagay yo lye avèk dyaspora. Men m te konprann pwendvi Guerline nan, lè l t ap devlope l talè a, se kòmsi moun yo vre yo Yo pa gen yon santiman dapatenans vre a peyi a. Paske si nenpòt ti krik ti krak vre, yo annik kouri rele oubyen pran avyon vini fè valwa nasyonalite etranjè yo, epi bon, se moun sa yo vre. Ou sonje 12, ou sonje 12 janvye? Yo pa ka vin dirije si pa gen yon espri dapatenans. Ou sonje kantite blan, hein, kantite blan ayisyen yo pran nan peyi a, pou te kouche atè ansanm avèk yo la nan pousyè a, epi yo pa t konnen si yo te blan, yo vin pran moun nan, yo kite w, yo kite w atè a. Èske nou ka bati yon peyi ansanm avèk yon moun Si gon pwoblèm pou ke lè pou Ayisyen kanpe pwoblèm nan epi gon avyon k pral vin pran l mennen l ale. Èske w vle bati sou sa? Kidonk, kidonk mwen menm, mwen menm mwen dakò pou entegrasyon dyaspora. Mwen dakò pou ke gen de politik piblik ki mete pou ke pou fasilite dyaspora ki bezwen antre an Ayiti, nou pral vin pale de sa nan lòt emisyon, ki pou vin nan biznis, ki pou vin envesti lajan yo, pou leta mete e non sèlman de gad fou pou anpeche ke moun sa yo pèdi kòb la, anpeche ke E boujwazi ayisyèn nan bare yo la wout nan pò yo, nan bank yo ke yo ap vòlè lajan yo, yo, yo voye. Se yon gang ki byen òganize, voye gang sou motosiklèt pran lajan dyaspora ki vin pou envesti nan peyi a. Fòk leta e mete de gad fou pou pèmèt moun sa yo vini. Paske si nou menm nou gen mwayen, nou gen kapital nan men nou, Ayiti, pafwa li konn, ou konn bezwen pe pou w envesti. Ou wè nan katye lakay ou kote w leve w, ou fè yon boutik. W ap bay de twa moun travay. Se yon ti ale mye li ye. Non sèlman travay la, men ou pèmèt ke tout yon kominote ap manje avèk ou san lajan. Avèk ou, jisteman. Kidonk, se pa tout lè, fonksyon piblik la pa ka absòbe tout moun. E tout dyaspora ki nan tout, ki nan toupatou nan lemond, yo pa ka desann pou yo prale sou kont leta. Faudrait-il ke dyaspora kapab òganize li, nou envesti nan sektè ki dwe envesti yo, epi kounye a la nou fè presyon antanke sitwayen, antanke envestisè, nou fè presyon sou leta pou leta ban nou mwayen pou nou travay. Kounye a, a se moman la, a se moman la, lè nou ap finanse kandida yo, nou pa finanse yo sou baz de ti zanmi, nou pa finanse yo pou yo ban nou avantaj, Nou pa finanse yo pou yo ka ba w, ba w, ba w djòb, ni yon franchiz oubyen pou ba w yon chèk zonbi pandan w chita Boston, w ap touche ou yon chèk Ayiti. Men ou finanse moun nan pou ke gen wout la ki fèt. Paske kwè m si w vle, lè wout la fèt li benefisye tout moun. Bien sûr. 4 kat ke w achte a ou panse ke ki ka monte gwo twou nan wòch la, chòk li ap fini pa fin kraze manje e nan 2, 3 zan. Men si wout la fèt l ap fè w 10 zan, l ap fè w 12 an. Lè gen lopital la ou menm lè w gon kriz tansyon, ou gon kriz opresyon, A yon AVC. Ou fon AVC, yon ti, kòman yo rele, stroke, ou pap gentan mouri paske lopital ayisyen an ka pran swen w. E nou gen anpil doktè, nou gen anpil timoun ke yo te voye etidye Kiba, nou gen yon pakèt ki fòme tou nan inivèsite Ayiti, ki la, ki pa jwenn travay. E gen yon pakèt ki oblije retounen, menm gen yon bann, menm sonje m te M t al patisipe nan yon gradyasyon, yon pwomosyon Kiba. Atò, Ayisyen ki t ap etidye Kiba, men te deside vin fè yon gradyasyon ann Ayiti. 10 premye yo, 10 premye loreya yo, se te Ayisyen. E ladan yo pa t Kiben sèlman, te gen Ajanten, te gen yon pakèt etidyan ki soti nan Amerik Latin nan. 10 premye moun yo se Ayisyen. Men menm gen fanmi m ki etidye tou aletranje, lè yo vin ann Ayiti, pa gen pòt ki ouvè pou yo. Gon bann m konnen ki repati, ki ale ann Espay, ki retounen ann Amerik Latin, kote peyi ki pale espanyòl, al bay sèvis yo. Paske m panse sektè sa tou, sektè sante a, menm lè m pa fè lasante, men m te nan leta, m gade griy salaryal, lè w gade kòb on medsen ap touche. Non, se bagay ki fè pitye. Ou menm ki doktè nan dyaspora, ou pa pran chans non. Vwala, vwala. Imajine w ke yon doktè, w ap touche 20 mil goud. Yon vrè doktè, en, nan dyaspora, yon moun ki Moun sa li touche yon kantite lajan. Desann Ayiti, nou konprann. Paske banm di w. Moun nan prèske fè 200 mil dola pou ane a. Se sa ki fè nou di konsa se ki dyaspora pou ki peyi. Paske ann reflechi byen, yon medsen ki ap byen touche nan yon lopital isit, ou pa tankou bò isit la ou wè gen anpil nurse, tout e medam yo, menm lè yo pa nurse yo renmen di yo nurse, se paske nurse la se yon moun ki gen yon valè ekstraòdinè nan sosyete a, epi li gen yon salè tou ki mache ansanm avèk fonksyon an. Kidonk, moun sa a, pou li ret desann ann Ayiti, non sèlman se lanmou pou l genyen pou peyi li, men se yon sakrifis tou. E faudrait-il que dyaspora ki bezwen desann Ayiti, fòk li enfòme l de sa l pral vin jwenn. Se pa di konsa ke m te dyaspora, m bezwen pou m al sèvi peyi m, ban m desann. Epi lè w rive w wè pa gen lajan pou viv, w ap kouri tounen. Non! W ale, ou enfòme w. 25 000 goud pou yon mwa. Gade, ou Lajan ke w ka fè nan 2 zèdtan. Ou enfòme w de eta peyi a, ou wè nan ki domèn ou menm ou ka al travay e ki jan ke ou ka pote yon diferans. E pou w di ok, mwen konnen ke m ap pèdi la, m ap pèdi la, mwen pral desann pou m ka fè diferans sa a. Nou menm Ayisyen, nou sèvi avèk emosyon nou sèlman, nou pa vle planifye, nou pa vle fè plan. Nou leve maten an, nou deside pou nou fè yon bagay, pou nou al fè l epi li sipoze peyab pou nou. Non, fòk nou planifye, fòk nou fè plan, ou planifye avèk fanmi w, avèk zanmi w gen sou teren an, si mwen desann nan tèl domèn m prale, men kisa m pral fè, kijan sa ka reyisi mwen, ok mwen menm pèsonèlman ki apò ke m ka pote, kijan ke nou kapab al ranfòse yon lopital ki deja la, paske Ayisyen an se yon moun ki trè endividyalis sèjousi, chak moun gon ti grenn ONG anba, anba, anba ponyèt yo, chak moun gon bagay yo ka fè, kijan ke nou menm, ekip moun sa ki genyen menm ONG a, nou te kapab chita ansanm, met tèt nou ansanm, epi nou gen de fon. 10 ti ONG pa vle di anyen, kreye yon Genyen de fon ki disponib pou jan de bagay sa yo. Bon, yon lòt jou na vin pale de kesyon de ONG avèk dyaspora ONG, paske dyaspora gen ONG plis kounye a pase etranje yo k ap vòlò lajan. So, kidonk, jodi a nou t ap pale de moun ki vin etidye, moun ki vin etidye yo, gen moun ki vin etidye e Sauveur, epi ki desann, ki deside pou yo al retounen Ayiti. Pafwa gen nan yo se de Ayiti yo jwenn bous la pou yo vini. Men lè yo vin isit, yo pran, yo regilarize, yo vin gen papye, yo vin sitwayen peyi a nòmalman oubyen yo rezidan. Men moun sa yo, yo renmen peyi Dayiti tou, yo konn retounen pou yo al viv. Men kondisyon peyi a pa pèmèt yo viv, salè yo pa pèmèt yo rete. Ou konn konbyen moun k ale ki tounen deja? Ki te vin etidye. Peyi a ba yo bous pou yo vin etidye, lè yo rive, pa gen kote pou yo mete yo. Pa gen kote pou mete yo, pa gen estrikti pou resevwa yo. Paske pandan n ap pale a, gon bagay ki enpòtan pou nou raple moun yo. Leta ayisyen se li menm ki bay plis djòb nan peyi a. E li satire tou. M kwè yo a 80 mil djòb. Sa vle di pa gen kote pou yo mete moun ankò. Kidonk se sa ki fè. La Repiblik de Pòtoprens la, fò yo fin avè li. Moun yo deja twòp nan enstitisyon yo, ou konn ale nan enstitisyon leta yo. Absoliman, la Repiblik de Pòtoprens la fò yo fin avè l tou. Yo p ap fè anyen, yo pa gen travay pou yo fè. Men yo gen, yo se zanmi yon depite, yon senatè, oubyen yon chèf. Nan ti zanmitay sa a. Chèf la di, pran tèl moun tèl kote mwen. Y ap mete l kanmenm, menm si pa gen anyen pou l fè. Li vin chita, l ap gaspiye tan. Donk pratik sa yo o nivo leta, fòk yo chanje. Mezanmi! Nou ap pale anpil la a. Nou fè du coq à l'âne ki pa bon. E nou pwomèt ou la pwochèn n ap eseye mete plis estrikti, men w konnen se pasyon nou pou peyi nou. Se pasyon ke nou gen, epi se dezi tou ke nou pou nou ta wè ke bagay yo chanje. Nou pa gen kont avèk pèsonn an reyalite. Se ta petèt ke fò w konprann, jan nou konprann ke men kijan l ta bon pou Ayiti, men kijan peyi a ta ka fè yon pa anplis, men kijan l ta ka chanje bagay yo. Se pa lè w wè tèt ou, se pa lè w wè byennèt ou. Ò, mwen menm, e m tande yon zanmi m ki t ap di konsa nan semèn nan, e li poste, o, gade nan mizè m ye nan snow, gade pil snow, epi Ayiti paradi, solèy, epi Ayisyen anpeche m vin viv. Tanpri kite peyi m mache pou m ka retounen vin viv. Men pa bliye kote ke w nan mizè w nan snow a. Leta ba w mwayen gade, tout lannwit gen kamyon leta hein, k ap pwomennen, k ap pran bay snow yo, yo k ap ranmase nèj yo, yo gen sèl ke yo mete ladan l pou ou. Si w ap viv nan yon apatman pa egzanp, mwen menm ki viv nan yon apatman, management lan vini li clean tout devan, bon de tout fason se mwen ki fò m al desann al clean machin mwen, yo p ap clean machin nan pou mwen, men yo clean tout kote, ou jwenn wout pou pase. Men an Ayiti lè gen yon katastwòf, Ane pase pa janm gen moun ki vin clean. Pa gen sèvis. Si se te nan Ayiti nou te gen snow, snow a t ap fin tonbe yon mwa aprè, snow a t ap atè a toujou. Kidonk pa genyen sèvis nan peyi a. Avan w joure di Ayisyen, se pou w di non men se vre Ayisyen yo bezwen sèvis. Ann fon jan. Mennaj ou ki direktè jeneral la. Di l bay peyi a sèvis. Mennaj ou ki minis lan di l tanpri sispann vòlè lajan an bay peyi a sèvis. Mennaj ou ki depite, ki senatè a, di yo vote bon lwa epi make sure ke gen moun nan jistis la ki pou aplike lwa sa yo. Se sa kounye a la, se konsa pou prepare retounen w an Ayiti. Paske si pa genyen jistis sosyal nan peyi Dayiti, nou yonn pap ka viv ladan l. Paske w pa ka dakò ke pou ou menm w ap manje patat, w ap manje zwa nan bò a, epi sant zwa avèk patat la ap monte nan nen ti malere a, paske w rete menm kote ak malere a. Pa gen katye gran nèg an Ayiti. Men yon gwo kay, mon ti todi. Mon chato, mon todi. Kidonk, lefètke nou tout nou rete menm kote, nou pataje menm sò, nou kondane pou nou viv ansanm, ale mye a sipoze pou tout moun. Ki vle di lè w fè wout la, l ap bon ni pou ou, ni pou lòt Ayiti, ni pou gran nèg, ni pou malere. Lè nou mete lopital, l ap bon ni pou gran nèg, ni pou malere. Lè nou pèmèt moun yo gen aksè avèk dlo, avèk elektrisite, li bon ni pou gran nèg, ni pou malere. An nou goumen pou yon lòt Ayiti, ann pa goumen pou tèt nou, ann pa goumen pou zanmi nou. Ann kite bagay klanik la, kòmsi Lavalas, Konvèjans, kounye a phtk, Tèt Kale, Micky, Jovenel, Moïse. Nou pa bezwen! Nou pa, peyi a pa pou Micky, li pa pou Jovenel, li pa pou Moïse, li pa pou, m pa konnen Preval li mouri, Maniga pa la ankò, li pa pou pèsonn. Li pa pou Aristide. Peyi Dayiti se pou tout Ayisyen enklizivman Jovenel, e ansyen prezidan, li pou tout Ayisyen. Kidonk se nou tout ki pou travay pou fè l mache. An nou goumen pito pou ke pi bon polisi yo aplike. An n pa goumen pou klan pa nou an monte, an nou goumen pou ke gon chanjman, gon bagay ki fèt nan peyi a. N ap fini la. Ladenson? Se te yon plezi pou m patisipe avè nou jodi a. E franchman, m pran yon pakèt plezi nan kale pwa anba tonèl tabou. M swete jodi a se yon kòmansman, se yon debi e k ap kontinye chak dimanch nan lè sa a. A wi, m pa prale san ke mwen pa di 2 mo sou selebrasyon e jounen e fanm yo. E gen anpil moun ki pran plezi pou di medam yo bòn fèt. Mwen, m gen yon zanmi m ki fache avèk mwen, di o, m gade m voye m di w bòn fèt ou pa reponn. Ebyen m di si w se zanmi m fòk ou konnen ke w pa ka di Guerline bòn fèt paske mwen fèt 18 septanm, se pa anivèsè m. Se sitou yon konba pou lajistis, yon konba pou ekite, menm jan avèk konba peyi Dayiti a pou jistis sosyal la. Kidonk konba fanm yo, se konba pou peyi Dayiti devlope, paske yonn nan bagay ke m di, e mwen renmen di l, manman nati a ki se prensip feminen an, ki se feminen sakre a, ki se manman tout moun, li se manman ni fanm, li se manman ni gason. Kidonk konba medam yo pa yon kesyon de batay fanm ak gason, men se yon konba pou lajistis, pou ke nou kapab gen yon demen miyò. Epi, e mèsi paske n te vin kale pwa anba Tonèl Tabou. N ap pran randevou pou lòt semèn ankò. N ap retounen e n ap di w nou te kontan ke w la. Pataje live la, yeah. Kòmante anba li, di nou sa w pa renmen. Ekri nou, rele nou. Epi ou envite tou nan emisyon an si w vle vin fè valwa pwendvi pa w. Patisipe pou w bay pwendvi pa w, n ap tann ou e n ap ba ou espas la. Se te yon plezi. Toujou, kale pwa anba tonèl tabou. Kale pwa anba tonèl tabou. N ap tann ou pou yon lòt randevou nan jou k ap vini yo. Alo Jasmine, alo tout moun ki te branche nou, Reginaldo, Peggy, Ricardo, e tout zanmi yo, Eli Clerzin, e Carlo Dorcé, oh, Wood Boy, hein, Bobby, Bobby Durand, sa se moun Okap, bon zanmi mwen, Rodelin Toussaint, kouzen mwen, Dolcé, Letche, epi, e Doktè Figaro, Nou salye ou, fòk ou vin nan deba a pou batay avèk nou, paske n ap batay avèk ou. E Paul, Paul Jean François, Yves Marie, epi Fabienne Paul, e Jean Yves Bresseus, tout zanmi nou ki te branche, ki e, te fè wout la ansanm avèk nou. Ale, salut tout moun, bye bye, à la prochaine. Ok, bye. Everything is.